Boul Sen pou 21 janvye 2026, kòman nou ye tout fanatik Boul Sen yo zanmi m? Ebyen 21 janvye zanmi m se fèt Sen Altagras. Mwen te pote videyo sa zanmi m, ok. Mwen te pote boul sa yo pou nou nan dat 12 janvye. Gen moun ki pat konprann videyo a zanmi m. Sen Altagras zanmi m li fete 2 fwa nan mwa sa ok, se pa 2 fwa non, men li gen yon lavèy epi aprè se gran fèt la. Ebyen 21 an zanmi m se gran fèt Altagras la menm zanmi m ok. Ebyen se boul sa yo mwen pote pou nou zanmi m ok pou 21 janvye 2026 sa. Tout moun nèt an jeneral ki pral gade videyo sa zanmi m, pataje videyo a bay 10 zanmi, abòne ansanm avèk paj la oubyen avèk chanèl YouTube la zanmi m, epi jèm videyo a zanmi m, mete videyo a favori, pibliye videyo sa. Aprè nou fin frape 10 0 1 pou fèt Sen Altagras, lòt boul nou pral gen pou nou frape ankò mezanmi, pa bliye nimewo VIP nou se plis 509 48 95 73 07 zanmi m, pou kèlkeswa zanmi ki ta renmen antre an kontak ansanm avèk nou. 34 43 zanmi m se lòt boul n ap gen ankò fanatik mwen yo pou nou jwe pou fèt Sen Altagras. Pa bliye, se sa zanmi m, pafwa boul li konn soti avan dat la, li konn soti nan dat la, oubyen tou l soti aprè dat la. Men mwen espere zanmi m li respekte dat li zanmi m, boul yo tonbe egzakteman nan dat l ap fete a, paske m panse l ap enpòtan pou nou, pou n kapab fè plis kòb nan boul yo lè yo tonbe egzakteman nan dat la. 12 21 zanmi m se lòt boul la m gen pou nou jwe pou fèt sen sa zanmi m. Lè nou fin frape 12 21 fanatik mwen yo, n ap genyen yon lòt grenn boul ankò nou pral frape zanmi m. Lè nou fin frape boul yo zanmi m, nou pral pase nan maryaj ansanm avèk loto 3 chif zanmi m. Tout moun nèt an jeneral, m di nou sa deja, meyè fason nou kapab rete konekte ansanm avèk mwen se lè nou abòne, nou pataje, nou like, ok. Pwofite abòne, pwofite pataje, pwofite jèm videyo a pou nou zanmi m. Konsa, ou p ap janm rate okenn videyo n ap pote pou ou. Ebyen zanmi m, 10 88 88 10 01 88 tou zanmi m, se maryaj zanmi m w ap genyen pou frape zanmi m pou fèt Sen Altagras k ap fete 21 janvye 2026 la. Tout moun nèt an jeneral, tout fanatik boul sen m yo, fè kè m kontan avèk like, pataj, epi abòne zanmi m, paske travay la nou p ap kanpe l zanmi m. Depi w bezwen enfòmasyon sou sen yo zanmi m, depi w abòne ansanm avèk chanèl sa, ansanm avèk paj sa zanmi m, ou pa bezwen konnen chak jou zanmi m, leve vin verifye pou kapab jwenn videyo boul sen sou chanèl la, sou paj la. 212 221, pa bliye ou pa kab jwe loto 3 chif, w ap jwe boul yo pou pa jwe ak revè. Pa janm fè erè sa a zanmi m, 212 221 112 121, se konsa pou frape loto 3 chif yo pou nou zanmi m. Babay tout moun, n ap rankontre nan yon lòt videyo. Se te yon plezi pou m te pote.